Nan lavi, ou pa dwe janm di jamè. Lavi tèlman gen sipriz ladan l, li ka mennen w yon kote ou panse ou pa t ap janm ye. Lanmou se youn nan pi gwo fòs ki genyen sou tè sa a. Renmen yon moun ak tout ou menm, se yon sakrifis ki ka koute lavi. À vrai dire, pa gen lanmou san sakrifis. Ou konn, pa m poko janm pale avè w de sa ditou. Wi, li pale ansanm avè m. Li di m kounye a, piga m pou pran nan renmen. Paske si pou m al fè yon renmen kounye a, fò moun nan ta gen lajan. Fò moun nan, ou konnen. Pa m ba w manti. Nan tèt pa m, mwen menm pa m pa vle nou gen gason ditou. Kilè sa? Talè a m sot ap antre anndan la, pandan m ap antre, epi m jwenn pa m ap pale pou kò l. Jan l ap pale a, se a yon espri l ap pale. Paske m tande l ap di, kisa, menm non li nonmen wi, li di w li wè w avèk yon ti vòlè anba, bagay sa yo. Men e pa t sa yo te enterese m, se sa l t ap di an. Yo, espri a bay papa m yon resèt pou l vin bouyi pou nou. Pou nou bwè, pou nou pa nan gason menm. Ah bon? Lè n pa nan gason, e fanm nou pral pran? Ou konnen espri a vin pale avè m deja. Li vin pale avè w tou? Men mwen menm tou l vin pale avè m. Oh oh! Hey! Gen de bagay m pa t vle di w, m potko antre, vle antre nan lojik lan, men la m pa ka kenbe l. Ou wè nenpòt sa papa m fè nan kay la, depi l fè l dèyè do nou, n ap fè manje nou, tout sa n bezwen pou nou manje, pou nou bwè, n ap fè l pou kò n. Depi papa m fè yon bagay dèyè do nou, nou pa la, nou p ap manje l ni bwè anyen nan men papa m. Bonswa. Bonswa. E nan kay sa m te vini, m pa konnen kòm m wè w devan pòt la, m pa konn si se la w rete. E mwen k voye rele w wi. E ou menm, e ou k pran. Sa rete lwen nan vin pi prè m. Bon, ta voye yon foto ban mwen kèlkonk. M pa wè, m panse ke m nan zòn nan avè w, m panse ke w ap wè kiyès. Imedyatman ke w vin anfas mwen, w ap wè kiyès. Bon, e pa depi m vin anfas ou m ap wè kiyès non. Ou konnen zòn nan anpil, e sitou kay la toujou gen plizyè machin k ap rantre ladan l. Sa vle di m pa ka idantifye kiyès egzat ki te ka di m vin kote l. Enben, men ou gon news pou nou? Apre sa, kòman w ye? Konnen nou la n ap gade. E ou? Anfòm wi, m ap felisite w wi. Mèsi. An pasan. Mèsi. M felisite w osi. Mèsi. Ou vrèman janti wi, m pa t espere sa non. Non, e konsa yo leve nou, e konsa nou ye. Bon w gon staff solid avè w. Bon, majorite nan nou bèl, ti gason men m wè w byen kanpe tou. Paske espri a pa vle nou ale nan gason. Ah bon? M pa di w m santi papa m ap kache m kèk bagay. Espri sa vin pale avè m, li menm fè m jwenn yon papye anndan. Papye a mansyone m gen pou m marye sa yon fanm. Tèt chaje. Pral marye avèk frè w? M pa di sa. Kijan w pral marye avèk frè w la? M pa pral marye a frè m, m pa di l. Ebyen cheri. Men se sa m jwenn ki mansyone nan papye a. Ou byen di w, si gen pou w marye avèk frè w, ou menm k ap marye avè l. Sa m pa bezwen konnen Ah sista! M pa di w anyen la pou w ap reponn mwen konsa. Ebyen sa w vle m di w? Kijan w pral marye avèk frè w la? Mwen m pa bezwen konn sa. A vle di mwen m gentan gen mennaj mwen deja. Wè papi m santi papi m ap kache m yon bagay. Wè si l ap kache m, jan l vle m konnen l lan, m ap konnen l konsa. A vle di ke mwen menm sa m pa konnen l, si w vle marye avèk frè w sa se bagay ki gade w. Ou mande m si espri a te vin pale avè m tou. Se ke l pale avè w deja? Li pale avè m. Sa l di w? Men li pa di m konsa m ap marye avèk frè m. Li jis di m konsa, l ap ban m plis byen ke papa m, gen de bagay, gen de kondisyon si m asepte yo. Enben, E tout sa yo wi ki fè l vin pale avè w konsa. Humm. Enben m ap tann li tou. Ou pi byen kanpe ke tout moun. Mèsi. Ou twò timid lè m di w sa. Non, m pa timid non. Ou konnen. Se konsa nou ye fason nou. An pasan, gon zanmi w ki gen cheve ki konn ansanm avè w pi souvan? Aliwon. Bon. Ah, e konsa l rele? Aliwon. Ok. Misye m te ka vin la ansanm a misye, men ou konnen gen kèk bagay, gen kèk bagay w ap jere, sitou m pa t konn sa m t ap vini jere egzat. Non, ou te ka vin avè l, pa ta gwo pwoblèm. Bon, byen ke se ou menm m te bezwen, ann antre nan sijè a egzakteman. Ok. E m gon fèt ke m ap envite w lakay mwen, m pa konn si ke w ap vini. Answit m ta renmen w vini avèk, bon, avèk staff ou an. Bon, Menm toujou wè avèk, kòman w di li rele? Aliwon. Egzakteman. Fon ti pale m de li, kòman l ye, tou sa, ou konprann? Bon, mwen a misye, nou se de zanmi. Ok. Men nou tankou de frè. Bon pou kesyon fèt la, e pwopoze pou m pwopoze nèg yo sa pase mwen menm m ka di m ap la, poutan nèg yo yo menm yo pa aksepte m ap pwopoze nèg yo sa. Apre sa nou se yon ekip solid nan zòn nan, yon ekip ti jèn k ap fè efò. Timoun de fanmi? Wi. Sa nou fè kòm aktivite? Lekòl, fakilte, travay? Nou tout tèmine. Paske m wè nou fre. Nou tout tèmine a etid nou. N ap travay. Zanmi w lan espesyalman. Ou sot di m non ankò? Aliwon. Egzakteman. Bon, nou pa gon kote nou anplwaye. Men sèlman nou travay sou metye nou. E ki metye nou konsa? Bon, Pa di m curieuse non. Non, sa pa yon pwoblèm. Sof ke se yon amitye kanmenm k ap fèt. Bon, e nan. Ban m detay. E nan dyaloge, byen petèt gen dwa se yon pòt ki pral louvri pou mwen. Monchè, ti pitit, m rele w la. Èske w konn mennaj e tifi m nan? Kiyès la menm? E Angelove, lòt pi piti a. Ah, ok. Walney? Wi, m pa konnen endividi a. Walney konsa m pa konnen. Monchè, m rele w la. M rele w la men se yon bagay m ta renmen pou w fè pou mwen. Sa l ye la? Pale cho, pale cho. Ou konnen mwen, m pa ka nan bagay sa yo. M gen bagay pou m al regle. Wi, m konn sa, m konn sa. Monchè, m rele w la pou w ka sedwi misye pou mwen. Kòman pou m sedwi l pou ou a? Kòman m pral fè sa? Walney zanmi Aliwon li ye wi. Oh oh, sa l ap di la? Walney se zanmi mennaj mwen, m p ap janm kapab fè yon bagay konsa. Monchè, men sa w ap fè pou mwen ti pitit mwen. Se ou konnen la ti pitit mwen an. M bezwen prèv pou m konnen si misye renmen pitit mwen an tout bon. Ou konn sa m vle di w la? Si l damou l tout bon, m ap voye w al sedwi l pou mwen, pou m wè si l ap pran w tout bon. Men e pa kòmsi pou bagay avè l non. Ou konn sa m vle di w la? Kòmsi m bezwen prèv. M bezwen prèv. M konprann sa w di a wi, men Walney se zanmi mennaj mwen li ye, kòman m pral fè jere bagay sa? Ah bèl manman, m konnen w byen nan zòn nan. E pa moun m pa konnen, m konnen w byen nan zòn nan. Kot ti sa w pa ka fè a? M konnen w ka fè l ou refè l ankò. W ap jwe pale, m ap jere sa. Lè fini ankò wi, ou pa bezwen kòmsi keto. Ou pa bezwen keto tankou apre lè w fin fè sa pou mwen. Si w ka bezwen yon grenn plumen. Mwen m fè elektrisite, Aliwon fè plonbri, m gen yon lòt jenòm nan staff la ki fè karelaj. Nou chak la gen yon metye ki pa menm. Men, se nou youn travay ansanm avèk lòt. Pandansetan m fè elektrisite, lè m jwenn yon degaje m pral travay, m al ansanm avèk tout nèg mwen. E poutan m gon zanmi ki gon firm konstriksyon wi, m ap mete nou. Si sa pap deranje w? Bon, sa pap deranje m. Ebyen ok. Ebyen petèt mèsi, mèsi davans. Ebyen ok. Ou di zanmi w lan rele Aliwon? Aliwon. Ok. Bon, misye, an mèt di l pi cool pase m. Misye pi cool pase m. M santi sa wi, sa fè ke m on ti jan tenas paske ou wè m ap mande w kòman l ye, kòman tou sa. Misye pa twò mache tou. E misye trè cool, trè poze, trè janti. Bon, kòm nou tout la, nou tout la trè janti, w ap wè nou plis baze sou katye a, nou pa fè lwen katye a. M santi sa. Nou gen respè pou moun, menm jan anpil moun gen respè pou nou. Byen petèt, m panse, ou wè kesyon sa yo, si w pa poze m yo, poze yon lòt moun sou katye a, yo ka reponn ou sa. Ebyen ok, m kontan sa wi. Ou bon. Espere ke nou rewè ankò, sa w panse? Ebyen pa gen pwoblèm. Non se Gaël. Gaël. Ti siwo. Gad yon granmoun frekan hey talè jis ou menm tou ou tou ap mache wap tere wap men. Ou wèm sou baton, sa ap di la. Ou bezwen al mouri sou vant mwen. Kòman mouri sou vant mwen? Talè bon ou gen bon jan map gade w la. Oh ala kaka, tout lase jounen map bwè ti lyann bande, m bwè ti kleren m gade w ap di la. Ou pa konnen nan 1900 ye la, e nan 2000 ou ye la, bagay sa pa alamòd ankò non. E vre, wi. E kaka. Ou granmoun frekan, pale cho, sa vle di konsa ou bezwen regle bagay ou pa bezwen regle? Wi, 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 manman. Bon, e konben kòb ou ka fè sa pou mwen? Jan m wè w ap ban m misyon sa la, fòk ou gen kòb nan mounda w wi. Ah, pa gen pwoblèm. E menm. 300 dola. Wi. Pou yon ti prèv kòmsi pou m pou m te depanse 300 dola. Talè, ou pa sou sa m mèt ale oubyen? Wi, talè, talè manman, wi. Oh! Manman. W ap bay m jere yon misyon konsa w ap plenyen. E m tande pale de w, m konnen w gen nan men w. E paske m gen nan men m nan. Kòman? E mwen ki pral riske pou m al regle sa m pral regle pou ou a? Bon, ou tankou yon ti misyon konsa pou 300 dola. Bon, mwen wè twò piti menm. Pou konbe w bay ou menm si w ap bay gason? Tankou yon granmoun frekan. Mwen ki te di w m ap mache bay. Ah, ok, ann kite sa, ann kite sa. Ban m di w. Si w panse e pou kòb ou ap vin betize avè m, m ka pa regle bagay ou a. Non, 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 ou pa bezwen keto pou w ap fè sa, ou pa bezwen keto. Kijan w ap fè misyon, kijan, esplike m. Sa w ap fè menm? M pa gen tout bagay, m pa gen tout bagay sa yo pou m di w, se yon bagay w ban m jere m ap regle jan m kapab la. Enben ok, nenpòt kote w ye m sou pis, m ap kontwole w. Enben ok. Dakò. Ay fou, misye o, w pral tounen. Oh, m gon bagay. Non, m p ap met sou kòb la non, m p ap met sou kòb la. Poukisa m pa met sou kòb la? Kisa m vin di w? M te bliye di w sa avan m ale a. M vin di w konsa, lè m ap fè aksyon an, m ap rele w pou w ka vin fè foto. Ok. Mwen ansanm avèk jenòm nan. Sa vle di m ap fè yon fason, m pa konnen si se kòmsi m ap pran pòz m endispoze oubyen m ap pran pòz m pa konnen pou w ka fè foto a, pou w ka gen prèv nan men w. E sa m te bliye, m tounen vin di w. M panse se ou te ou t ap fè l kòmsi fè videyo w ap fè bagay pou voye ban mwen wi. A fò m la, fò m la. L ap pi bon si w wè avèk ou fè foto a e l ap pi bon toujou. A men ok. Dakò. Gad yon entènasyonal wi, gad gade tout taktik li gen. E pa manti non. Bon kouman w fè enbesil konsa. Bon kisa l ye la ankò? M di w m ap rele w pa ban m nimewo pou m rele w. Wi. M t ap pèdi kou a. Ay fout non, ou se yon bon grenn. Ou se yon bon grenn. E m kwè nimewo m se 37 74 72 77. Nèg kraze m. Orijinal ou ye wi. Ok m ap rele w. Enben ok. Manman. Ay fout. Non, li konn fè misyon vre. Gade tout taktik li konnen. Bon. Tonnè kraze mwen map gade mwen menm relasyon Ange Ange love sa sim paka fout gatel tonnè kraze depim fin jwenn prèv sa gade m pral prezantel avèl poum wè poum dil ti nèg la se pa bezwenl bezwenl pase mwen menm jan bagay ap bagay la m pa pral fè espri yo kase koum pou li mwen menm ok an pami. Oh sa e pa pral li hee jodi a genlè jou chans nou. Bon m touye nan pale. Mwen pa renmen tande sa map di a. Alo. Granmoun. Wè bagay ou te banm jere a la. M fèk kwaze Walney la. Sa vle di konsa, fòk ou ta vini kounya, paske kote l lan m prale la, m ka pale ansanm avè l. M pa konnen si se moto w ap pran, m pa konnen, degaje w.